Mache bourik, ou mèt pwofite ti tan w ap viv an pè a la. Men, m ap tankou, m ap yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm. Mezanmi ta sanble koze prank sa ap mennen lanmò guys. Jan ke nou ap swiv lan la nou wè jan Kalezo ap pale li menm, Kalezo li menm pap kanpe gade Widiana nan je konsa. Koz ke kalite prank sa, li di l pa ta gen pwoblèm pou Widiana ta fè yon lòt prank sou li, men lave devan li, ba l bwè dlo devan l lan, prank lan rive twò lwen. E nou menm medam, mesye, nou konnen ki pwoblèm ki gen nan sa. Lè yon fi lave devan li, bay yon gason bwè dlo devan li, sa ki sa k konn rive l. Dèfwa gason sa konn ap soufri avèk yon vant fè mal. Si se pa manman l oubyen yon sè l ki ta pou trete li, vant fè mal sa k ap mennen jenn gason sa anba tè. Nou wè Widiana li menm, se ke Kalezo esplike nan tit videyo a ke depi yon mwa li te gentan di Widiana, li genyen pou l fè yon prank sou li, èske l ap dakò? Widiana te di l pa gen pwoblèm kèlkeswa jan sa ye, Kalezo te mèt fè li. E Kalezo te tann yon mwa pase, epi Kalezo t al fè prank lan sou Widiana vrèman vre. Ta sanble Widiana li menm li te gentan gen zye pou Kalezo, e l te vrèman anvi yon plimen nan men Kalezo. Nou wè lè prank la fè, epi lè Widiana gentan retire rad sou li, epi Kalezo fè konnen se yon prank. Men, lè prank lan vin lage, e Widiana wè tout moun rezo sosyo lage nan dèy l ap joure l, li oblije vin tire revanj. Revanj Widiana vin tire a, li oblije lave twòp fè twalèt bouboun li, epi l fè ji li bay Kalezo bwè dlo a. Mezanmi, afè prank lan rive twò lwen. Jis avan mwen ale pi lwen nan videyo, m ap pran le swen pou m kapab salye tout nouvo abòne mwen yo e ansyen abòne mwen yo k ap swiv mwen. Depi w tonbe sou platfòm sa ke m pa fè ni 2 ni 3, ke rezime tout pi bèl feyton e de videyo nou konnen k ap fè hit, k ap fè aktyalite e ti zen ke nou pote pou ou. N ap fè yon ti poz, n ap retounen talè konsa pou nou kapab al kite w gade videyo a pou w kapab tande tout sa Kalezo te di yo. Men ta sanble Kalezo li menm l ap tiye Widiana. M di ok, e ou k te dakò, m te gentan avèti w, ou fache, sa e nan ou menm. Lè l wè anpil medya poste prank nan, moun yo ap pale de prank nan, li rele m. Li di, a, ou gentan vin, ou gentan fin voye kaka, ebyen sa n ap fè, n ap fè an peti videyo pou moun yo ka panse se yon bagay ki te planifye l te ye. M di, anben, pa gen pwoblèm, an nou fè sa. Nou fè de an peti videyo TikTok, nou pale, nou di kòb la fèt deja. Gen anpe moun ki sou men yo, sa k pa sou men yo. M ede l jere sa. M ede l jere sa, nou pale, gen moun ki ekri m di l se planifye l ye, gen moun ki pale avè m, gen moun ki di manti, jan bagay la fèt la l pa ka planifye. Kounya la, Widiana menm l al tire revanj, li fin mande m pou m ede l, pou nou fè ti videyo ansanm, pou nou di moun yo se yon bagay planifye pou nou te wè, moun ki k ap swiv Widiana yo ap wè Widiana lage foto mwen avè l lage ti videyo mwen avè l n ap pale, nou menm arive, nou menm gen yon videyo nou menm arive bo ladan l menm. Paske li te di m konsa, a, moun yo ap pale, ap pale mal de li, fanmi l ap rele l, ap pale, fòk nou fè bagay la konsa, kòmsi pou nou ka aranje bagay yo. Kounya la, Widiana pa wè sa li fè li menm, l al fè yon prank sou mwen, ak tout li vin mande m kòmsi pou n aranje bagay yo, m ap aranje bagay yo avè l wi. L al fè yon prank sou mwen, li lave devan l, li poko, sa k tiye m nan, depi avanyè, M a yon chiklèt nan bouch mwen. Depi avan yon kè plen ap tiye m depi lè l fin fè sa. Si nou n ap verifye n ap wè m ap moulen bouch mwen. Gade. Li poko menm, li fèk leve nan dòmi. Li pa menm fè twalèt li menm. Sa l fè, li lave devan l, li ban m bwè dlo a. Moun ki konnen, anpil moun konnen ki konsekans sa genyen. Lè yon fi lave devan l, li ba w bwè dlo a. ou ka menm mouri menm. Paske m gen fanmi m ki viktim nan bagay sa, on fi te fè sa, misye menm arive mouri menm. On vant mòde annit pran, misye apre on semèn, misye mouri. Èske l lojik? Mwen menm, m te avèti w pou prank mwen. M te di w m ap fè yon prank, ou te dakò. Kounye a, lè w wè moun ap pale, w al lave devan w, ou ban m bwè dlo a. Tout moun mete yo, mete nou nan plas mwen pou yon fi ta lave devan l pou l ba w bwè dlo a, pou tout moun konnen l fè yon bagay, kòmsi tout moun konnen l fè videyo l lage. Yè pandan m rive yon kote m al dan yon bagay, te gen plizyè Ayisyen la, m al dan yon bagay nan yon biwo, yannit wè m, o, men nèg bòbòt la, men nèg dlo bòbòt la, y ap griyen dan sou mwen, y ap kòmsi ri, y ap pase m nan betiz, men nèg dlo bòbòt la, men nèg ki bwè dlo bouda Widiana. Mwen menm sa m ap di, sa m ap di, pèsòn moun pa vin pran, pa vin fè pran pòz nou sansib pou Widiana. M di ou sèlman sa m ap di Widiana mache cha, pouse bourik ou toutotan w kapab. Men, sa p ap ret konsa. Sa p ap ret konsa. Mwen m sèmante sou vi m Widiana ap peye m sa l fè a. L ap peye m ni e l repeye m ni ankò. Paske e pa t dizon sa nou te gen ansanm. Paske mwen menm m te met, m te avèti w. M pa gen pwoblèm non, li te ka fè yon lòt prank sou mwen. Men prank lave dèyè l la, prank lave dèyè l la, sa terib anpil, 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa m ap bwè dlo bouda fi. M p ap ba nou manti, menm mennaj mwen kite m pou sa menm. Menm mennaj mwen, li kite m pou sa. Li annit, li di m an sa fini antre nou, li annit bloke m. M pa gen pwoblèm a Widiana. M pa gen pwoblèm a Widiana. Toutotan m pa, kòmsi toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè a, m poko janm ap dòmi byen. M poko janm ap dòmi byen e m poko janm ap anpè toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè m nan. Wè ou fè m bwè dlo bouda w? Ok, pa gen pwoblèm Widiana, m pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm. M pa konnen ki sa w te bezwen fè, ki sa w te bezwen fè, mwen m wè e chame w al dechame m la. M pa gen pwoblèm w al dechame m, w al met on vye bagay nan bouch mwen ki kite on vye gou depi avan yè kè plen ap tiye m, menm manje m pa ka manje. M pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm. Men, sèlman, piga m tande ni plenyen, ni rele o sesi sela, tifi a, m te ka jere sa yon lòt fason. Mwen menm m ap jere sa nan fason pa m. Nan fason pa m m ap jere sa. E Widiana konn kiyès mwen ye tou. Widiana konn kiyès mwen ye, e pa moun k ap pale l de mwen, l konn kiyès mwen ye, l konn sa m ka fè tou. Li konnen mwen m pa janm nan derespektan a moun. Si m te gentan di w yon bagay, m te gentan di w ok m ap fè yon prank sou ou, ou te dakò, ou te asèpte. Men poukisa w fin asèpte pou kòmsi pou moutre moun kòmsi e bagay ki bagay ou menm w al fè bagay w al lave twalèt ou, ou poko ou fèk leve nan dòmi w al fè twalèt devan w ban m bwè dlo a. Èske sa nòmal? Èske sa nòmal? E tout moun, tout moun, tout moun wè yon bagay konsa, gen moun kòmsi moun nan fè sa pou yo. Sa ret antre moun nan, men sa k tiye m nan, e paske tout moun ap ekri m, o m bwè dlo bouda, m bwè fanm, sa k gen la nèg dlo bòbòt la, hein? M pa gen pwoblèm avè w. Ou wè m pa gen pwoblèm. M sèmante sou vi m Widiana w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m e w ap peye sa trè chè. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou. Pouse bourik ou. Ou konn kiyès m ye deja, ou konnen mwen m son moun depi m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l, pa gen moun ki ka ekri m pou k ka di m bay sa vag. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m bay sa vag, kite sa, jere sa yon lòt fason. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m an nou kite sa. Mwen menm, m ap fè Widiana peye sa l fè m nan. M ap fè l peye sa l fè m nan. Menm ke m ta pran prizon aprè sa, m te mèt fè 10 an nan prizon, m p ap regrèt 10 an nan prizon m nan, Widiana ap peye m sa l fè a. W ap peye m sa m fè a. E pa dlo devan w ou lave, ou pa lave devan w, ou ban m bwè dlo devan w. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pa gen danje Widiana. Mache bourik ou. Mache bourik ou, ou mèt pwofite ti tan w ap viv an pè a la. Men, m ap tankou, m ap yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm, ou pa menm di m anyen. E pandan jou tounaj, tout moun konnen lè tounaj, y ap bagay, tout moun konnen tounaj, tout moun toujou kòmsi, toujou fè manje nan lye n ap fè tounaj la, tout moun toujou fè manje. E pa jan moun yo ap gade a, gen moun k ap pran sa mal. Nou tout, men kòman bagay la ye, nou planifye, nou fè yon kotizasyon, kay moun tounaj la ap fèt la, swa moun nan manje moun nan fè a, nou fè l. Nou konnen lè jou sa, jou sa e kay Nini nou fè tounaj. Ou menm a Nini planifye, m pa gen anyen a Nini. Ou menm a Nini, ou pran tèt Nini, ou menm a Nini planifye. Nou fè manje, nou fè ji, nou lave dèyè nou, nou nou ban m bwè dlo a. Nou ban m bwè dlo a. Tout moun, pa gen moun ki t ap nan plas mwen ki t ap gade sa konsa. Kèlkeswa moun ki nan plas mwen an pa t ap janm gade sa konsa pou yon fanm ta lave dèyè l, ba w bwè dlo a e pou lave, pou annik rete w ap gade fanm nan nan je, pou rete w ap gade sa konsa. Pa gen nèg ki t ap gade sa konsa. Mwen menm, ok, m p ap pale tou, m p ap kontinye tou. M p ap ni di sa m ap fè pou sa m ap fè a Widiana, men sèlman sa m konnen, tout moun ki te gade videyo a, kote w ban m bwè dlo dèyè w la temwen. Tout moun nèt temwen, yo wè sa w fè a. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou, pwofite letan, sa yon jwa l ye pou ou, ban m bwè dlo dèyè w, moun ap ekri w, y ap di w byen fèt, ou byen fèt, sesi sela, pa gen pwoblèm. Men moun ki te ba w ide fè prank sa tou, moun nan e nan tou, e nan tou l al lage w, moun nan lage w nan tou, moun nan e pyeje l pyeje w. Moun nan lage w nan tou, m mèt tou di w konsa moun nan e nan simityè l voye w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ok Widiana, m cool. Sa w fè a, w ap peye m ni, w ap peye m ni, w ap peye m sa w fè a. Sèlman, piga pèsonn al kritike m pi devan, al di m pa t dwe fè sa, m te ka jere sa yon lòt fason. Piga pèsonn al kritike m. Piga pèsonn moun al kritike m, al di m pa t dwe fè sa, sesi sela, m pa t dwe fè sa. Mwen menm, Widiana ap peye m ni nan fason pa m, nan manyè pa m.